M toujou ap poze tèt mwen kesyon. Tande byen wi. Tande sa. Pa tande sa. Ti John. Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Tou koupe sa. M toujou ap poze tèt mwen kesyon. Si David te rate kout wòch pou l te touye Golyat la, ki sa k t ap rive David? Sa fè ri, men se vrèman mal. Tande byen, si David, ki te ranmase wòch la, listwa di, li tire yon kout wòch sou Golyat, e se wòch sa k touye Golyat. Prenons le cas, David te rate kout wòch sa sou Golyat. Ou banm pran w la. Kisa t ap rive David? Kijan lemonn t ap ye jodi a? An patan, kite m di nou, m pral kite TikTok paske TikTok twò toksik. Exact les garçons! Pale mwen sa. N ap wè m chak 4 minit ok. Yeah. Oh m bliye pataje sa avè nou. Dènyèman m poste yon live, m poste yon, m fè yon pòs. Epi lè m ou konnen fwa la m pa pòs la pou al tcheke, pou al gade èske gen moun ki fè kòmantè, ki sa yo di, èske yo renmen w, èske tout bagay sa yo. Epi m wè gen 2 moun, yon fi, yon gason, anba pòs mwen an wi, k ap ekri lòt, mwen renmen w, e bagay sa yo, m renmen jan w ye, m renmen zye w, m renmen bouch ou, bagay sa yo. Epi lè m rive, m gade pòs la, mwen li l, epi m di, oh, m pa ka konprann. Epi nan apre, m wè yon lòt kote, yo reposte ankò, li di konsa, m ta renmen gen telefòn ou wi, e nèg la mande fi a telefòn li, li di konsa, m ta renmen gen telefòn ou wi, e fi a di konsa, ok, m ap, m pral ekri kounye a pou m voye l ba ou. M tou delete pòs la. M pa konn kijan sa fini, èske yo pral damou, kijan yo pral rete konekte. Paske mwen menm anba pòs mwen, m pa ka vin bann damou la, paske mwen menm, se pa sa m te vin regle. M tou kraze relasyon an. Bon isit m pè nèg isit.